Èske ou te konnen pa ki mwayen pou w te pase pou moun ki gen fanmi ou bezwen antre nan Brezil san ke ou pa bezwen viza? Ou pa t konnen? Ebyen se videyo sa nou vin pataje ansanm avè w. Bonjou, bonswa, sa pral depan de ki kote, de kilè ou pral gade videyo sa. Jodi a nou retounen bak avèk yon nouvo videyo sou chanèl Miguel Jean Baptiste la. Pa bliye ou menm, si ou potko abòne ansanm avèk chanèl la, nou envite w fè sa kounya, se jis pou pa pèdi anyen. Si ou potko manman fè l, epi lè sa ou pap pèdi oken videyo, lè sa oken okazyon ke ou pap pèdi. Epi pa bliye, si w konnen ou gen yon zanmi w, ou gen yon frè w, yon sè w, ki nan nesesite, ki bezwen videyo sa yo ke n ap lage a, ki se vrèman enfòmasyon enpòtant, ebyen videyo sa yo l ap rete yo enpòt, l ap rete yo byen, ebyen pa bliye pataje l ansanm avè yo, paske se sèl fason tou ou kapab ede nou pou nou avanse, ou kapab ede nou osi pou nou rive kote nou vle rive a, pou nou atenn objektif ke nou. E nou konnen ou se yon moun ki gen bon kè, nou konnen w ap ede nou kanmenm pou nou kapab avanse. Ebyen, nou konnen, fwa dènyè nou te vin avèk videyo kote Kesnel Doléan t ap pale, li t ap bay enfòmasyon kòman yon moun ka antre depi w gen yon fanmi w nan Brezil oubyen yon zanmi w li kapab fè yon pwosesis pou ou pou antre nan peyi Brezil san viza. Ebyen jounen jodi a, nou vin pataje videyo sa ansanm avè w, ou menm depi w gen yon kouzen w sèlman Brezil, nou vin l ap kapab ede w antre fè pwosesis la. Se videyo sa nou vin pataje ansanm avè w, kote Kesnel Doléan li menm li l ap bay esplikasyon pa ki mwayen pou pase. Paske mwen menm pa bliye mwen, mwen pa fè nouvèl, mwen fè l jan l ye a, mwen prezante l jan l ye a. Se jis pou m pa fè fo pa, pou m pa fè okenn toubman. Sa vle di, mwen vin fè w tande, ouvri de zòrèy ou, pran ti chèz ba w, jis pou w kapab tande ki jan, ki pwosesis, pa ki mwayen pou pase, pou w fè pou w kapab ede yon moun, yon fanmi w, yon zanmi w, e sitou pou moun sa yo y ap depòte nan peyi Ayiti a, nou konnen ke kèk youn ki gen kèk fanmi yo Brezil, ebyen y ap kapab ede yo nan pwosesis sa san nan yo pa bezwen twò gwo mwayen ekonomik ki pou kapab ede yo rantre nan peyi Brezil ankò oubyen alatandan yo kapab pase pa Chili. Ebyen, pran ti chèz ba w pou w antre nan videyo sa, n ap mande w mèzamou, n ap envite w tande videyo a jiska lafen jis pou w kapab konprann videyo a. Si w yon minit, 2 minit pa ka entèdi w nan videyo a, pa ka fè w pèdi enfòmasyon ke w bezwen an. Malgre videyo a li enpòtan, men se pran san w pou w kapab tande videyo a, pou w kapab konprann e pou w wè ki pwosesis pou w kapab fè, pou w kapab ede yon fanmi w, pou w kapab antre nan peyi Brezil. Sa pral depan de Kesnel Doléan ki lage videyo sa, ebyen nou vin pataje l ansanm avè w, se jis pou w kapab konprann kòman sa ye nan peyi Brezil. An nou antre nan detay la mezanmi. Vwayaj san viza, prensipalman pou rantre nan peyi Brezil. Kesyon yo, yo anpil. Anpil moun ta renmen konnen kòman pou yo fè, ki kote pou yo fè, a kiyès pou yo pale, kiyès k ap pote yo sekou, paske nesesite a li anpil. Anpil moun bezwen rantre nan peyi Brezil. Anben, se kesyon sa a m vin reponn pou ou, kòman pou fè, kiyès k ap ka ede w, e sitou, menm jan ak Majori, èske mwen menm mwen nan dosye sa a, oubyen èske Five Star Turismo ap patisipe nan dosye vwayaj san viza, kòman pou n ede w? M ap reponn. Kite m raple w ankò byen rapid ke kesyon vwayaj san viza a, li se yon bagay ki toutafè legal. Legal paske se lajistis ki ba moun nan, ki soti yon òdonans ki pèmèt ke moun sa a li anbake rantre Brezil. Sa m te di w li deja. Mentnan kounye a, si m ap pale de lajistis, ou menm ki pa ap viv o Brezil, pou ou bagay sa parèt on ti jan dwòl, pa gen twòp mwayen ou menm pou rantre nan lajistis. E se sa k fè, se sèlman yon fanmi ou genyen ki o Brezil ki ka regle pwosesis sa pou ou. Li pi bon, si toutfwa ou genyen yon lyen parante ase pwòch ak moun sa, se sa ki pral fasilite dosye w la, li mache pi rapid e tou, w ap gen plis chans pou jwenn yon repons ki pozitif. Malgre se pa yon pwosesis ki fèt di jou o landmen, li pran tan pou l analize paske kanmenm se kesyon jistis, ou konnen kòman sa li fonksyone. Men mentnan, m konn repons w ap tann nan, se kòman finalman pou m fè pou m ka jwenn bagay sa a, kiyès m ka fè konfyans, kibò m ap jwenn moun sa ki pou ede m. Gon pakèt moun, on pakèt ajans o Brezil, ajans ayisyen prensipalman, ki regle pwosesis sa. Gon pakèt ladan yo se de moun ki trè serye, se de moun k ap regle dosye w pou ou san grate tèt. Èske y ap fè w peye anpil kòb? Paske m konn anpil moun ki ap di m konbyen kòb y ap peye, kòman pou yo fè. M pa konnen paske chak ajans deside fè l jan yo vle. Men kite m di w, Majorie, Five Stars Turismo jiskaprezan pako kòmanse fè pwosesis sa. Nou gon pakèt bagay o nivo entèn ke nou bezwen fin aranje anvan nou rantre nan pwosesis pou ede moun. Men nou konn anpil ajans ki ka regle sa pou ou san tèt kase. Mentnan, èske nou gen lòt pwosesis san viza pou moun rantre Brezil? Malerezman, non. Nou pa gen okenn lòt pwosesis ankò. Ou konnen gen plizyè pakou Ayisyen yo te konn fè, tankou Guyana, Suriname ak lòt kote. Men pou le moman, depi aprè kòmansman pandemi an, gen yon pakèt difikilte ki koz Ayisyen yo pa ka rantre jan yo ta dwe rantre. Men pa kont, nou konnen trè byen pandemi an li sou wout bay yon bon souf, nou pa di pase, paske pase se pa fasil, se bagay k ap fè plizyè ane, li sou wout bay yon bon souf, e nou wè majorite peyi yo, y ap ouvri detanzantan. Ann espere ka gen yon chanjman pa twò lontan. Men ou menm, ou ka toujou tcheke yon ajans k ap regle sa pou ou, negosye ansanm avè l, pale avè l. Si ou pa t ko konn pran sèvis nan men ajans sa a, asire w ke ou an konfyans, asire w se yon ajans ki pa pral ba w mato, paske n konnen kòman bagay lan ye pandan gen bezwen, gen nesesite a, gen moun tou k ap tou pwofite pou yo fè bagay ki pa fin klè. Donk, pridans ak kòb w ap bay la, kantite w ap bay lan tou, toujou poze kesyon, toujou asire w ke tout bagay oke. M ap raple w ke premye gwoup moun ki te fè vòl sa yo se yon òganizasyon, alò yon asosyasyon ki li menm twouve l Porto Alegre. Se yo menm ki pyonye nan dosye sa, men sa pa vle di se yo sèlman ki fè l, gen anpil lòt ajans ki rantre ladan l e prensipalman ou menm pou kò w, ou ka fè pwosesis la san w pa bezwen moun, ou ka pran yon avoka ki pou regle sa pou ou si w gen fanmi w an Ayiti. Donk, mwayennan ke avoka sa a w ap pran, li konprann pwosesis la, li konn dosye yo byen, l ap ede w e sandout ou menm ou ka peye mwens chè tou, lè se ou menm ki pran pwòp avoka w pou fè dosye a paske ajans lan se jis medyasyon li fè pou ou antre ou menm ak avoka a avèk dosye yo li aranje pou ou, se travay sa a li menm li fè, se yon akonpanyman li bay. Si w ka fè l pou kò w, let's go! Deja m ap swete w yon bon vwayaj, anpil pridans.